Sa aksyon sot rive nou. Ah, mwen aksyon wi, frè. Bro, m pa ba w manti la. Fò nou kreye yon mwayen senpleman la pou nou wè madanm a blòdè a senpleman. Yo, an palan de sa, pandan m di w sa, ou wè, akòz de kowonaviris la, nou ap pran ti madanm a mesye a nan manyen nou. Paske w konnen fanm lan anfòm. Kowonaviris la la, m pa ba w manti. Maladi sa k vin la mèt la, li koz tou. Anpil blòdè ap tounen manman blòdè. Wi, wi. Wi, ke nèg la pa gen anyen nan men, mèt la, ou konn sa. Yo, an palan de sa menm, pandan m di w sa menm, madanm a mesye a menm, li gen yon bagay. Ah, m anfòm, ma cheri, m anfòm. Oh, m anfòm, cheri. M wè w toujou anlè menm, toujou byen fre, bagay sa yo. Malgre gen kowonaviris, bagay sa yo, men. Ou konnen w pa ka lage kò a, e pa pou peyi a. Ah, ou konnen cheri, pou ou bèl. Pou ou bèl, ma fille. Se bèl bagay, bagay. Yo, ou konn sa k gen, ou pa janm konn sa. Ou wè fanm nan? Anlè ray, 8, anba y 40. Bon, li mezire 45 yon sèl kou, mèt la. Sa w di m la? Kòman n ap fè pou nou tonbe a man mesye, mèt la? Si w pa bon, fò m bon, men. Ah, monchè, n ap pral met may, n ap pral met may nan mouda mesye. Mwen sa k gen. Wi, nou pral met may, mèt la. Nou prale. Monchè, deja gen kowonaviris, li pa ka choka menm la. E pa gen pwoblèm, so sa k gen, n ap fè pwogram jodi a? Ou konnen kòm tout bagay poze, n ap konte flanbe epi Ya, nou poze lakay nou. Ebyen se sa l ye. Pa gen lechwa. Pa gen chwa. Ya, cheri, pa gen pwoblèm, n ap fè. Prale, wi. Fò bagay Bondye tou ye. Paske talè a, mwen te poste m avèk de twa nèg la, men nou t ap pale talè a, so, nou t ap pale de afè de kowonaviris, bagay sa yo. E ou konnen mwen, e bagay sa se yon bagay m pa vle tonbe ansanm. Ou konprann sa m vle di, paske m pa vle afekte w. Ou konprann sa m vle di la. Mwen, si w pa vle, konnen m konprann. So, ou konprann bagay. Ou pa kwè si nèg yo ta vin bò kote w ta vin di sa ke m ta gen kowonaviris, ou pa vin kite m? Non, pa vin, non, pou nou pa fè anyen. So, ou konprann sa, Dakò. M pa kwè, pa vin may, pa gen maladi a. Gras Bondye, pa gen Ou konnen mwen menm a ou bagay sa yo. Ya. So, mwen renmen sa, cheri. Ok, bye. Ya. Oh, a mesye sa madanm li. M sezi, mesye. Men pa gen pwoblèm, so sa k gen, n ap fè pwogram jodi a? Ou konnen kòm tout bagay poze, n ap konte flanbe epi nou Ya, nou poze lakay nou. Ebyen se sa l ye. Pa gen lechwa. Pa gen chwa. Ya, cheri, pa gen pwoblèm. A papi, ou konnen jan bagay yo ye, tout bagay slow kounye a. So, se vre, tout bagay slow, men nou gon fason ke nou ka fè sa pou nou high, pou nou mete koulè nan tèt nou. Non, ou konnen jan bagay yo ye, papi. Ou konnen pa gen biznis, n ap konpoze. 1 mèt 50, 1 mèt 50. Ok, cheri, sa konbyen se mèt 50 lan, cheri? Nou tande 1 mèt 50 li ye, mesye. Sa k gen? Sa vle di ban m di w yon ti bagay, e paske ou menm a madanm ou avèk ou pa konn kòl mwen an. Sa k gen? Ou pa ansanm avèk madanm mwen la, sa k gen, mesye? E pa ou menm ki gen maladi a? Maladi kisa? Maladi kisa, mesye? Ou pa tande maladi a, cheri? M tande maladi a, men mari m pa gen, paske m dòmi leve ansanm avè l. Non, non, bay. Oh! Men sa nou t ap di w la, cheri, ann ale. Oh, papi. Ah, eh? Yon ti grip, cheri. Sa pa Ti grip. Ah, eskize m, paske mesye kon mesye di sa la menm tou. Oh, mesye malad menm jan m te di w sa. Tande sa w te di, ou te di m konsa, so, men si w ta vin ban nou blag sou mwen, bagay sa, ou di ke ou p ap pran, ou p ap pran, bagay sa, ou p ap kite m pou sa, men sa pase jodi a. Jwè a, bay sa. Wè, wè kòman ba yo, ba yo, e pa ka la. Pa ka la, yo. Se konsa vi a ye, se yon fanm m te gen, men fanm nan te tèlman renmen m, kounye a fanm nan fè m konprann ke menm si l ta vin jwenn zanmi m, ta vin bay blag sou mwen, di ke, di m ta gen ke kowonaviris pa t ap kite m, kounye a gade kouman. Non, pa fè sa, pa fè sa. Cheri, m pa ba w manti, ou se yon moun ke m renmen anpil. Mèt la, pandansetan mari w malad, m pa konnen pou nou fonksyone avè w nan moman la, se lopital pou m al avè w. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. N ale, n ale, kite, n ale, n ale. Oh, pa fè sa, pa fè sa, rete Oh. M dezole, kisa m ap fè? Pa gen anyen m ka fè non men. Kèt mesye, lè mesye yo vini y ap ban m tripotay si mari m menm kite m. Kisa m pral fè pou mesye yo ale kite m mezanmi? M santi m dezole wi paske m te pwomèt mari m menm nenpòt maladi m gen, m t ap toujou ret ansanm avè l men ou kwè se pa kèk grip li gen mezanmi? Ou kwè se maladi a li gen jezi? Oh! Sa m pral fè la mezanmi, kisa pou m fè? Mesye yo ale kite m, m pa konn sa pou m fè mezanmi, bon m ale lakay mwen.